Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou moun ki soufri maladi anflamasyon. Moun ki toujou anfle yo. Ou menm ki pral gen chans gade videyo sa, mwen ankouraje w pataje l. Pa bliye mwen vann remèd natirèl. Yon sèl nimewo telefòn, 239 410 99 39, ekri m nan WhatsApp. Ou wè sa k nan men m nan? Yo rele l anana. Ou menm ki toujou anfle, ou gen pwoblèm sikilasyon, èske w te konnen si w manje anana chak jou, l ap bon pou ou anpil? Lòt bagay ou kapab fè, ou ka pran po anana a, mete l tranpe nan dlo, bouyi dlo, mete l ladan l, bwè rafrechi a. Chak jou Bondye mete. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Si w soufri asid, pa manje l ta tande.